Bilolo Kongo ap di tout moun bonsole. Mwen poste 2 imaj sou gwoup la. Premye ki an mov la se vèvè Grann Brijit. Dezyèm nan ladann nou wè sa yo rele utérus yon fanm ki gen twonp li ki gen pati de repwodiksyon li. E wap gade anndan l wap wè yon sòt de kwa. Se sa yo rele lakwa an C nan kilti kamit. Kamit lan se kisa? Se le non orijinèl de Lejip antik. Lè grèk yo te vin anvayi l, se konsa yo te vin rele l, yo rele l Ejip. Men le nom du pays c'était le pays de Kemet. Li vle di tè kote moun yo menm koulè avèk tè a. N ap gade byen filozofi ki gen nan vodou a. Se sa k fè mwen toujou di, yon moun ki inyoran, ki ap eseye apreyande vodou a avèk zye konpreyansyon oksidantal, li p ap janm konprann sa ki vodou. Gade byen pou wè. W ap wè vèvè Grann Brijit lan, se li senbolize lavi, paske lanmò pou nou nan vodou, se yon pòt ki ouvri sou yon nouvèl vi. Sa vle di nan vodou nou pa mouri, nou janbe. Donk Grann Brijit la se yon apò de sa Ewopeyen yo te genyen ak nou menm nan vodou. Paske pa bliye, kisa k vin fè w katolik, se le code noir. Était puni de mort, twou nwa ke yo te siprann t ap bat tanbou ki t ap fè seremoni. Donk nou pral sibtitiye sa yo genyen an pou nou ka adore pa nou yo an tout kyetid. Se sa k fè nou vin adopte yon grenn Brijit, nou rele l bawon, nou rele l madan bawon, e se sa k fè nou pral adopte yon seri de bagay pou nou te ka mete vodou nou an a la sirfas pou l pa t mouri, menm jan ak anpil milyon moun ki te mouri nan chan kann, nan plantasyon, e avèk anpil frè nou ki te prefere lage tèt yo nan lanmè tan pou yo te vin esklav. Donk, vodou se syans, vodou se konesans, vodou se pa ranstay. Donk, lè on moun ap vin di w laissez les morts ensevelir les morts, pa okipe l. Tout sa y ap priye nan Bib la, menm lè yo pa t egziste, se mò. Donk, maten an la, mwen ba nou de ti bagay a reflechi. Se vèvè Grann Brijit la. Epi w vin gen lakwa an C ki fèt apati de utérus de la femme. Sa vle di ke depi la nuit des temps, depi tanto 5000 an, zansèt nou se te de chirijyen ki te ka konprann senbolis ki genyen nan fanm. Paske fanm se motè kreyasyon. E sa k fè lè yon moun ap di nan vodou li se ginen, mwen toujou ri. Paske le mo ginen soti nan yon lang yo pale nan peyi Gine ki rele sousou. E de mèm ke sousou s on pèp. Ginen vle di fanm. Sa vle di le vodou est avant tout prensip feminen sakre. Li baze sou kòsmòs la, sou linivè la. E toutotan gen sous dlo, gen rak bwa, gen fèy, gen plant, e toutotan gen moun k ap janbe, e toutotan gen moun k ap vini, donk ap toujou gen vodou. Ayibobo pou nou.